Epi, yon lè konsa, Pete gradye, fò l al nan inivèsite. Li rankontre yon moun, epi li wè ti dam lan. Men ti dam lan bèl. Kounye a l rive devan, Pete rive sou li. Li di, "Hi, my name is Pete, what's your name?" Epi dam lan di l, "Oh, my name is Emmanuela." Di, "Oh, Emmanuela, hi. Oh, you not scared? Ou pa pè?" Emmanuela di, "No, I'm not scared." Ou say, "Why? Why should I be scared?" Oh, ou gen mayo Ayiti sou ou, you not scared? Emmanuela di, "No, this is my story. This is who I am. This is where I'm from. Have you heard about Haiti?" Ah, Pete di l, ah, mwen menm, manman m toujou di m depi m fè dezòd, l ap voye m Ayiti. So, that's all I remember. Emmanuela di l, ou konn kiyès nou ye, kisa nou fè deja nan listwa pèp ayisyen an? Pete santi l raz, lè Pete rive lakay li, Peterson ouvè òdinatè l al fè rechèch, li tape Ayiti epi l wè gwo atik sou revolisyon, sou sa nou fè deja, sa nou akonpli antanke Ayisyen, kiyès pèp la ye. Depi lè sa, bagay Pete la, Pete tou chanje non l, li pa rele Pete ankò, li rele Peterson.